dans les déclarations des hommes politiques et des femmes politiques, Val Campagne, Marco GPPC, Duval, Henri Guerrier, pèp la pèdi nan deklarasyon Ti Jan ap fè. Ekout, nou, yo tounen nou o ridikil. E nou gon bagay, Val ak Campagne, Marco, trè serye pou n regle. Jodi a, au lieu de l'acte 5, m poko nan akt 5 lan, paske m gon envite la, paske Val ak Campagne pral pale avèk nou, mwen envite, kòmsi se yon mega star ki se envite a, men m te vle di de twa pawòl nan 5 minit. Jovenel a été assassiné. Et pourquoi? Paske yo tiye misye pou yon rezon. Yo tiye Jovenel paske gen moun ki vle pran pouvwa. Nou pa rann nou kont. Objektif moun ki tiye Jovenel yo, yo pa atenn objektif yo. Paske yo pa rive pran pouvwa. Donk, le tueur ou l'assassin, il est encore dans les rues. Donk, pwochen moun ki pral mouri a, se petèt Ariel Henry. Pwochen moun ki pral mouri an, se petèt Joe Lambert ou Edgar Leblanc. Paske asasen an, li poko pran pouvwa. Paske yo te tiye Jovenel, se pou pran pouvwa. Donk, le tueur se trouve encore dans les rues. Ce qui se passe, c'est que les politiques, yo pa nan lojik de tueur a, yo bezwen yo menm pran pouvwa. Yo bezwen pran pouvwa. Maintenant, le tueur cherche à épouser Ariel ou éliminer Ariel. Puisque Ariel a fait une déclaration à Scoop disant ke li vle yon exécutif monocéphale, donk le tueur, l'assassin, l'auteur intellectuel joue maintenant pour que le pouvoir exécutif li vini bicéphale. Parce qu'il n'a pas réussi à mettre le grappin sur Ariel Henry, li oblije mete yon dezyèm moun au pouvoir pou l kapab li menm li pran pouvwa. Parce que l'objectif était de prendre le pouvoir. Si se Joe Lambert ki rive sou pouvwa oubyen Gardy Leblanc oubyen yon lòt twazyèm moun, si tueur a pa reyisi bay direksyon ke l bezwen bay la aprè l'assassinat de Jovenel Moïse, donk li oblije tiye Lambert, tiye Edgar Leblanc oubyen lòt moun nan. Paske l'assassin court encore dans la ville. Nou pa konprann sa. Se des éléments extrêmement importants ki ka pèmèt nou konprann que le tueur, l'auteur intellectuel cherche des moyens pou l pran pouvwa. Nòmalman, si te gen lame ki egziste, Ariel t ap gentan tonbe deja. Yo t ap gentan jete Ariel deja. Si lame te egziste jodi a kote n ap pale a ann Ayiti, Jovenel t ap mouri e se lame k t ap pran pouvwa. Pa t ap gen premye minis ki rive paske tiyè a bezwen pran pouvwa. Men pou l pran pouvwa poukisa? Men kesyon an. Pou l mete yon lòt ekip sou pouvwa. Men lè yon nèg pran pouvwa ann Ayiti, kisa w fè avè l? Pou w ka pa peye dwàn, pou w ka met direktè jenero kote w vle, pou w gen kontra avèk Leta. Donk, le tueur, c'est un homme d'affaires. M fini wi, mesye. Le tueur est un homme d'affaires. Le tueur n'est pas un homme politique. Le tueur est un homme d'affaires. C'est la prochaine thématique de prochaine émission ke m pral fè a. Le tueur de Jovenel Moïse. L'assassin de Jovenel Moïse. Yo p ap kite éleksyon fèt. Mais le tueur se trouve en face d'une réalité. Si blan pa t soutni Ariel, nou t ap gentan wè kiyès k ap tiye, ki te tiye Jovenel. Mais le tueur se trouve en face du blanc aujourd'hui. Le blanc soutient Ariel Henry. Et le tueur joue de loin ou de près au niveau des classes politiques, de la classe politique, au niveau des partis politiques, pou ke tueur a rive jwenn pouvwa. Blan poko vle chema bisefal la. Men Ariel Henry gen misyon pou 1 sécuriser le pays. 2, fè Leta rantre kòb rapid nan enstitisyon yo, pa egzanp, ladwàn, pò, ayewopò, epi twazyèmman, òganize lèzeleksyon. Si Ariel Henry pa konnen pou l konfine nan ajenda sa, li pa gen pou l retire direktè adwat, direktè agoch, li pa gen pou fè sa. Ariel Henry ap rive yon kote, blan ap oblije chwazi swa yon lòt premye minis oubyen lopsyon bisefal la. Men ce qui se passe, c'est qu'en fait, opsyon bisefal la, li te ka posib si lè prezidan an monte, li t ap gen yon ajenda kote nan akò k pral siyen an, y ap oblije kenbe Ariel Henry. Men nan akò a p ap gen sa. Paske kou gen yon prezidan, fòs k ap met moun nan prezidan, l ap mande retire Ariel Henry de fason aske yo mete yon premye minis pa yo. E se la a otè entèlektyèl la pral pi alèz pou l jwe anndan peyi a, paske lè sa a, pa gen tras Jovenel ankò. Paske sèl sa k rete kòm tras Jovenel jodi a, se Ariel Henry, yon ti moso ki rete. Jovenel pa gen tras ankò. Pou elimine Jovenel nèt, fò Ariel pa la e fò yo revoke sekretè jeneral nan palè a. Mais on a déjà récupéré le secrétaire général au niveau du Palais national. Deja yo rekipere l. Et je vous annonce donc qu'il y a un conflit latent au niveau du Palais national. Un conflit latent au niveau du Palais national. Ceux qui détiennent les armes veulent donner des directives au niveau du Palais national. S'il n'y avait pas de blanc, t ap gon koudeta kote m ap pale nou la, aswè a la. Si pa gen blan, nèg nan palè yo te gen dwa pran palè a aswè a la, epi yo fizye sekretè jeneral la. Mwen t ap ri, nou poko konn nan kisa nou pran la. Il y a péril en la demeure. Comment voulez-vous que dans une dynamique de prise de pouvoir, quelqu'un ose penser Val Campagne renvoyer 300 policiers affectés au Palais national? Dans cette situation de crise, nèg panse pou fè sa, yon konpòtman revanchar, paske lè l te la, moun pa l yo, yo te transfere l, kounye a l vini, y ap retire 300 moun. Le secrétaire général a dit non! Et je demande aux Américains de protéger le secrétaire général parce qu'un bon matin, yo ka tiye l. Nous sommes en présence d'une situation explosive. Ou wè m pa pale de koudeta, paske blan ameriken an la, paske se l'Américain et les policiers qui commandent et qui dirigent le Palais national. Si blan an pa la, deja gen nèg ki pare pou san koule. Paske lè yon nèg fin fè yon koudeta klasik sou Jovenel ou tiye l, ou met kòb deyò. Men poukisa? Lè w tiye l la, viktwa a pa nan asasina Jovenel la. Paske si viktwa te nan asasina Jovenel la, moun yo ta parèt li di e li k fè l. La victoire est de la prise du pouvoir et de les contrats à venir. Sénateur. de moun ki viktim nan zòn Wout Tire yo. M poze w kesyon, se paske. La situation est grave. Nan ki zòn? Men, jan m ap tande w la, li plis ke grav. Pou m pa di aksan grav. Dis-moi, sa k pase? Bon, m tande w avèk anpil atansyon, m tande w avèk anpil enterè. Men pandan m ap tande w la, m ap poze tèt mwen anpil kesyon. E mwen si ke gen anpil moun nan peyi a k ap poze tèt menm kesyon sa a. Èske si lè Jean Dominique te mouri, èske si n te ka fè ekilib sa a, èske n pa t ap pi fasil pou nou te jwenn jistis pou Jovenel jan w ap pale a? Èske si lè m ap pale de Jacques Roche te mouri, èske si refleksyon sa te ka gentan fèt, èske li pa t ap pi fasil? Paske pandan w ap pale de tou sa, epi mwen menm m ap reflechi de Jacques Roche, jistis pou Jacques Roche, m ap reflechi jistis pou Jean Dominique, epi m ap mande m tou, refleksyon sa yo, tout sa w ap fè la yo, èske l pa enpòtan tou pou dènye dwayen an ki mouri, ki se, ki mouri la, Mesye Dorval. Mesye Dorval. Tout sa yo, pandan m ap tande w la tou, mwen menm tou, m ap mande m tou, èske mwen menm tou, Gracien Delva, èske m pa bezwen jije tou, paske yo te di m ki kidnapè? Pou Jovenel ka jwenn jistis. Tout sa w ap pale la yo, pandan m ap tande sa yo, se refleksyon sa yo l ban mwen. Ok. Donk, sa vle di ke ou an fèt konsyan ke se pa par le fait ke yo site non yon moun nan yon dosye ki fè de li yon koupab, e donk moun ki gen pou reponn kesyon lajistis, meyè mwayen ke yon moun ki viktim ka jwenn jistis, se tande moun yo akize. Men se sur, e sa ki fè ke nou gen yon pakèt inosan ki nan prizon. Nou gen yon pakèt moun ki nan prizon pa ki te dwe nan prizon. Paske ou gen yon jistis ki febli. Ou konprann? Paske gen de moun lè yo pa jwenn jistis, li pral difisil pou nèg k ap vann patat la jwenn jistis. Èske ou konprann? Li twò fasil pou mwen ke yo di Gracien Delva kidnapè. Nan radyo, tout nèg ap di m kidnapè, kidnapè. Epi lajistis pa janm di anyen. Atis peyi a, timoun peyi a, m grandi nan peyi a la, m grandi nan lakou a. M pa ka fè yon fot konsa, m pa ka fè yon gwo bagay ki grav konsa pou lajistis pa di anyen de mwen. Lajistis poko menm di sa li ye a, epi tout moun ap di sa yo vle. Èske ou konprann? E jodi a, mwen kwè ke prezidan Jovenel, misye gen yon gwo bagay sou tèt li. Paske jodi a, nan sitiyasyon nou ye la, fò n chache jistis pou Jean Dominique tou. Ou konprann? Bawo a sot mouri la, Mèt Dorval. Mèt Dorval. Mèt Dorval, li enpòtan pou n pale de Mèt Dorval, li enpòtan pou n pale de Jacques Roche. Li enpòtan pou n pale de Izmery. Paske gen anpil fwa, nou pa ka bliye pase yo. Se vre prezan enpòtan, men san pase pa ka gen fiti. Mwen, m kwè, mesye, nou konn bagay sa yo. Se sa k fè gen pase, gen fiti, gen plis ke pafè, gen tout bagay sa yo, nou konnen yo. Nou pi byen konnen yo pase moun k ap tande radyo konn pi bagay sa yo pi byen pase. Wi, donk, mentnan, Senatè Garcia Delva, lè ou menm w ap analize pa rapò avèk, ou sot kesyone le comportement, nou ta ka di, du système judiciaire nan peyi Dayiti, kote ke ou fèt nan lakou an la, epi yo akize w nan yon dosye, e lajistis dwe fè travay li, menm si lajistis poko fè travay li, poko tande w, fè yon vrè ankèt, e se kòmsi gen yon rezilta. Men lè w ap tande, pa egzanp, jodi an, pa rapò a jan yo asasinen prezidan Jovenel Moïse, e gen de moun k ap fè dè analiz ki konnen yon ansanm de sitwayen, egzanp, m kwè kowòdonatè sivil e gen yon lòt kowòdonatè ankò, m kwè se kowòdonatè USP an, e anpil moun ap fè dè analiz, lè y ap tande moun sa yo, yo santi kèlke pa, lè ou se responsab, sa ka rive ke genyen yon fòm de neglijans ke chak moun gen pou reponn kesyon. Men kèlke pa, gen de moun ki santi gen yon abi y ap fè nèg sa yo, kòmsi gen yon pwa yo mete sou do nèg sa yo, e se kòmsi m ta di w nèg sa yo pral pase pou de bouwo, pou de viktim, epi les vrais coupables, wè, moun, les vrais criminels, les assassins, epi yo ap pwomne dans la ville. Bon, mwen menm, kòm responsab, sa m kapab di w ke mwen kwè nan jistis peyi m. Mwen panse ke lajistis pa fèt nan radyo. Mwen p ap ka opine anpil sou sa. Ok. Kòm nèg politik, m ap toujou, kòm atis, m ap toujou ka mande jistis pou Jean Roche, pou Jovenel Moïse, pou Mèt Dorval, pou Jean Dominique, pou Jacques Roche, m ap Izmery. E nou sonje dènye pwofesè ki mouri anndan, misye te nan fakilte a, misye te nan etnoloji, misye se yon nèg, e misye mouri, pa janm gen moun ki konn ki jan misye mouri. E m p ap opine paske lajistis pa fèt nan radyo, men nou menm m ap respekte opinyon nou kòm animatè, kòm de moun k ap reflechi, ki fè de refleksyon politik. Men m panse ke tout sa k nan lajistis, mwen menm kòm responsab, m pa gen pou m opine sou li. Men èske. Paske m pa konn twòp bagay nan jistis, m pa vle opine pou m fè yon gwo fot ke m pa dwe fè. Pa gen pwoblèm. Men, non, men m respekte opinyon nou antanke animatè, kritik, nèg k ap fè politik, men antanke nèg politik ki respekte tèt li, mwen kwè chak nèg politik respekte tèt yo anndan peyi an, fò yo konèt jistis peyi yo. E chak fwa yo opine sou kesyon lajistis, yon kesyon jistis ap fè travay li, e m panse ke se yon fot ke yo fè. E nou menm kòm animatè, kòm nèg ki se, k ap fè analiz kritik politik, se nòmal pou ke nou menm nou envestige. Très bien. GPPC tout à l'heure, en fait, anonse yon bonb ki pral eklate atravè acte 5, ki pral pale de kesyon lanmò prezidan Jovenel Moïse, et il a dit que le tueur, l'assassin de Jovenel Moïse, c'est un homme d'affaires. Men si nou ta vle fè yon ti analiz, nou ta ka menm ajoute un homme d'affaires ou une femme d'affaires qui dans les affaires et qui contrôle la politique en Haïti oubyen ki bezwen kontwole espas politik lan, ou menm eksperyans ke w fè depite 2 fwa senatè pandan plizyè zane o parleman, lè ou konpran, lè GPPC fè, an fèt, anonse bonb sa a, kote ke l ap vini, byen si, avèk dè eleman pou l anonse. Èske ou menm eksperyans ou fè w santi ke prezidan Jovenel Moïse, Maître Dorval, moun sa yo, yo ka jwenn jistis? Non, m pa menm rive la. On politik politisyèn ki marye avèk on politik ekonomik ki byen òdone, ki byen kowòdone, li pral nan devlopman dirèkteman. Paske on òm dafè, pa gen okenn peyi serye ke òm dafè avèk de nèg politik pa met ansanm pou ke yo devlope peyi a. Ok? On politik politisyèn ki marye avèk on politik ekonomik ki byen marye, ki byen òdone e ki gon wout li pral nan devlopman. Men on politik politisyèn ki marye avèk on politik ekonomik ki sou magouy, ki sou tonton, ki sou parenn, ki sou bòs, ki se moun ki ret a moun, l ap mete nan destriksyon, dechoukay, kraze, brize, e w ap wè fè wout pou mèsenè antre vin lakay nou. Senatè, gen lè w etidye pou vin la wi, paske w ap lage de bagay byen serye. Non, men, non, men, avè, men, paske li lè, de bon bagay la. Men li lè, li lè, li gon ti tan jodi an, e blòf la an fini. Fò blòf la an jan fini, paske se pa sèlman sa n ap aprann, sa nou konnen pou n ap pede vin pale. Fò eksperyans tou, sa nou viv. E fò pèp la kòmanse kounye a tande de lòt moun. Se pa pale, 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 pale. Men pale yon ti kras tou kout, byen vit, li di sa l dwe a. Trè byen. Avan n kontinye, nou nan kanpàn nan la, piske la nou Laskawobas, men Petite Rivière pa twò lwen Sen Michèl. Valené, bonswa. Mwen salye w, kanpàn. Anfèt, mwen salye tout moun k ap tande nan peyi a, e espesyalman moun Sen Michèl lakay mwen yo. Senatè, e mwen vle poze w kesyon sa a. Nan entwodiksyon lan, ou mansyone ke lajistis la, li afebli. Donk, yon jistis ki si afebli, tankou w konprann li an, eksperyans ou montre w sa, e èske w panse ke demann ou fè la, pou mande lajistis pou Dorval, lajistis pou Jovenel, lajistis pou Jacques Roche, lajistis pou, alò jistis antouka pou Georges Izméry et autres, e jistis tou piske ou mande pou mwen tou. Pou ou tou lajistis ta dwe nan. Èske demann de jistis ke w fè la yo, ou panse ke y ap abouti piske konsta pa w, eksperyans pa w, ou wè lajistis la li sistematikman afebli. Si yo pa abouti, se ke nou gen yon gwo pwoblèm. Paske jodi a, fòk nou dakò ke kounye a, kiyès k ap ba nou defi, se lanati. Nou jis poko konprann li. Nou jis poko wè l. Paske ann antann nou, ann di yon prezidan fin mouri, jan l mouri a, yon tranblemanntè pase nan nivo l pase a, moun yo nan lari, epi yon siklòn vini, moun yo pa ka dòmi menm nan lari a. Sa vle di ke jodi a nou fas lanati. Lè di jistis la, fò nou dakò ke fòk nou antann nou sou yon pwen pou n ale paske peyi a pa ka kraze. Pou n fè pwogrè, pa ka fè pwogrè san jistis. Pou n konsète, n pa ka konsète san jistis. Youn nan pwoblèm nou gen nan pale, nou di fò n gon dyalòg, fò nou tout pale. Nou tout ap pale, nou youn konn se vòlè, nou tout se vòlè, nou youn ap vòlè, vòlè lòt. Lè nou chita, youn pa ka pale paske chak nèg gon yon grenn zanno ka òfèv. Kijan nou pral pale, nou pral chita ansanm si nou pa fè jistis? Kijan nou pral fè pwogrè? Kote pral gen pen san jistis? Kijan nou pral konsète san jistis? Kòman nou ka pale san jistis? Sa vle di ke jodi a fòk nou fè yon chwa. Gen tout pwoblèm agrikilti. Pwoblèm agrikilti pou n regle l, fòk gen jistis. Paske gen nèg ki gen tè pou yo, pa tè pa yo. Mwen sot Latibonit, mwen konn sa m ap pale a. Sa vle di ke gen pwoblèm sante, gen tout pwoblèm. E jodi a, mwen panse ke fòk nou fè yon chwa. Fòk nou fè yon chwa pou nou kòmanse yon kote. E fò chak nèg pa vin ap pale, paske lanati aprann nou pou nou met tèt nou ansanm. Viv ansanm lan, jodi a mwen kwè ke nou rate anpil okazyon. E se yon bon okazyon, jodi a ankò, pou ke nou chita sou yon bagay. Mwen kwè ke se jistis. San jistis pa ka gen pwogrè. San jistis, nou pa ka konsète, nou pa ka pale. San jistis, nou p ap ka avanse. San jistis, nou p ap ka pwodui. San jistis, nou p ap ka devlope. Pa ka gen devlopman san jistis. Èske w kwè, senatè, selon sa w devlope la, jistis la, li dwe yon eleman preyalab a dyalòg la ou ankò se pa li menm pou nou pase pou nou ka jwenn dyalòg la, pou nou jwenn devlopman? Mwen panse sa, mwen panse nèg ki pi fò nan politik yo, nèg k ap tande m la yo, yo ka fò nan politik anpil, men m ka pi prè pèp la pase yo, paske m toujou a pèp la, m toujou ap jwe, m toujou ap chante avè l, m toujou ap danse avè l, li vote m, m al devan l, mwen pale avè l, li vote m, m pa rete chita lakay mwen m di m se politisyen, e m pa fyè de tèt mwen tou pou m ta di m se yon gran politisyen, m se yon gwo politisyen. E mwen konn chita m konn ri nèg ki di yo politisyen, de nèg k ap fè politik pandan 30 an nan peyi an, epi rezilta yo. Rezilta sa n ap bay la. Èske w wè rezilta yo, yo, m ta kab di yo. Zewo. Lè w fè yon konparezon ant rezilta yo e rezilta pa w, ki sa w ka bay tèt ou antouka? Bon, sa m ka bay tèt mwen, m ka bay tèt mwen, mwen te gen yon misyon. E mwen kwè ke pa gen twòp nèg ki pase nan 49èm, 50èm, 51èm, ou ka rele gran depite, gran senatè si w vle. Paske yo ka vin la, yo ka mye pale. Yo ka di anpil bagay, yo ka fè de bagay, yo ka fè anpil manifestasyon, yo ka brile, yo ka kraze. Yo tou ka vin pale, yo pale, yo pale. Men èske yo lejifere? Mwen kwè ke m te gen yon misyon, m te gen yon atribisyon ki se lejifere, kontwole. Mwen fyè de Garcia Delva paske mwen lejifere. Alò, si w pèmèt Val, nan menm liy sa, senatè. Mwen lejifere paske m pa t gen lòt atribisyon kòm depite senatè, se te lejifere, kontwole. Mwen, on nèg ka, m pa ka di ke m pi pafè ke tout nèg, paske n ap pale verite. Paske mwen menm se verite m pale. Se verite m pale, m p ap di nou sa m pa konnen. M p ap di nou sa, m ap di nou, m p ap di nou sa tèt mwen di, m ap di sa kè m di. E sa m ap di pèp ayisyen an. Nèg ka di sa yo vle, men m te gen yon grenn misyon. Yo te vote m depi lè m t ap depite pou te lejifere, kontwole. E si m te yon doktè, m pa kwè ke depi lè m te depite, si m te agwonòm, si m te enjenyè, menm moun ki t ap vote m yo, fò yo te konnen. Jodi a, mwen si ke jodi a, si yon nèg vote w, jodi a, daprè refleksyon ke w ap fè la, pou travay pou yon gran depite, pou yon gran senatè, ou gen yon sèl komisyon pou travay ladan l, ki se kominikasyon. Ke w ka pi, paske ou konn sansiblite l, se pwofesyon w. Mwen menm, antanke atis, mwen kwè ke malgre pwoblèm Latibonit te genyen, malgre nou se pi gwo depatman nan peyi an, an tèm de sipèfisi, ki bay anpil manje, fò m ta gen yon politik nan agrikilti an ki fò, tou sa, m soti Machen Desalin, yon peyi, m te kapab di w, istwa l te ka pèmèt ke gen touris antre nan peyi a, fò m ta gen yon politik konsa, m panse ki enpòtan ke m genyen, e m panse yon politik kiltirèl li t ap enpòtan pou mwen, nan pwofil mwen. Paske si m t avoka, m t ap travay nan komisyon jistis. E mwen kwè ke si m te enjenyè, sansiblite m se t ap nan TPTC. Mwen kwè ke si m te vle, e se li ki te alanvè ke m te chante a, enpe moun yo konprann. Moun yo mal konprann, enpe moun ki di, a, peyi alanvè, men yo pa aprann depite, senatè. Men, on nèg ki depite, senatè, ou ka ale, swivan pwofil ou, w ap travay nan komisyon. E se konsa palman travay sou latè. E èske se sa ki, sa ki fè ke mwen, mwen fyè de tèt mwen ke mwen lejifere? Èske se sa ki fè ke, pa egzanp, talè ou sot eksplike ke 51èm nan, on moun pa fyè de sa k te gen anba a? Èske sa ta vle di, pa egzanp, travay ke ou menm yo te ba w fè an, ou santi ke w fè l, ou al kote ou te ka fè l, men èske si jodi an, ou te, piske ou se youn nan moun ki pwòch pèp la, ou t ap vote, ki senatè anba w t ap vote? Bon, m ap redi w ankò. Oubyen ou pa t ap vote pèsonn? M t ap vote Garcia Delva. M t ap vote Garcia Delva. Se si ke m t ap vote Garcia Delva. Paske li gen misyon l ke li lejifere. M te ka revote l ankò si m te nèg Latibonit. E sa m, lòt bagay m t ap eseye di w, gen lòt depite, ou sot pale de 51èm nan, ke moun kritike anpil, se vre. Men 51èm nan, ann di te gon enstabilite politik. Gen nèg ki te ka lejifere tou. Gen nèg ki te ka gentan fè de bagay. Men pa t gen anpil seyans ki te fèt. Ke se swa pou depite yo, pou senatè yo. Gen nèg ki gen anpil lwa ki te ka fè de pwopozisyon, men ki pa gen tan. Men kòman w fè pou nèg la pral travay, pandan l pral travay gon manifestasyon. Pandan nèg la pral travay la peyi a bloke. Kòman peyi lòk, kòman w pral fè on palman fè fonksyonèl? Kòman palman ka fè pwisan? Kòman palman ka fè fè travay li? Ò, se kontwole, djòb li se kontwole, djòb li se lejifere. Sa vle di ke, m panse ke 51èm nan gen anpil moun ki pale l mal, men an menm tan tou gen nèg ki di, ban m di w, m gen yon lòt bagay m toujou tande nèg ap di, m byen kontan m vin nan radyo a. M toujou tande nèg ap di nan dwàn, nan sesi, nan sela, se palman, se depite, se senatè ki fè tèl bagay. Mesye, gen plis senatè pòv, gen plis depite pòv ke depite ki gen kòb. Gen plis nèg la, mwen Garcia Delva m kanpe dèyè sa m di an. E mwen kwè ke ka gen 4 ou 5 depite nan 51èm nan ki ka, ou ka di konsa ke li ka menm yo menm tou. E se pa paske yo vòlè tou. Li ka petèt se paske yo se pa menm yo entèlijan non. Se paske menm avan petèt yo te vini, yo te gen yon ide biznis. E dè nèg w ap wè ki reyisi nan peyi a, ki depite, ki senatè, se nèg ki antreprenè, se nèg ki biznisman. Sètadi dè nèg ki vini depi lè yo antre a, vrèman. Yo chèche kèk kwen, yo jwenn de privilèj. Se pa menm de, se de privilèj. E nèg sa yo fò n bat bravo pou yo. Fò n bat bravo pou yo. Mwen menm, m renmen yo. Mwen menm, mwen pa fè wout sa. E pa wout mwen. Wout yo fè a pa wout mwen. Men lè yo rive yo fè l, m wè ke reyisi. Mwen menm m kontan paske m la depi an 2010, m ap swiv bagay la. E pitit pèp la m ye, m konprann bagay la. E gen anpil nèg ki depite, ki senatè depi avan. Olye ke, paske lè w te pale de sektè prive toutalè a, lè yo vote yo, lè yo depite, yo senatè, se yo k al prete kòb nan ona, se yo k al fè de bagay, yo gen plis kòb peyi a nan men yo, nan ona. Men lè nou gen de twa nèg ki soti nan mitan nou, entèlijans yo bay yo, limyè klere yo plis yo pral la, fò n bat bravo pou yo wi. Senatè, ou di ke popilasyon jeneralman ap pale de depite, dwàn, Non, m konn tande nan radyo. Wi, efektivman. Kesyon dwàn ou ankò, brèf, pòs de responsabilite yo. Èske sa w di la se vle w di ke, ke se swa le Sénat de la République, ke se swa la Chambre des députés, li pa janm gen manm li ki patisipe, ki egzije ke yo gen de pòs de responsabilite? Men se sur, w ap toujou genyen l. W ap toujou gen yon parleman konsa. Fò n antann nou. Mesye, si nou pa gen pati politik ki fò, ki egziste, pou ki gen, w ap toujou gen depite konsa. Paske ou gen nèg ki di yo militan. Gen nèg ki rele tèt yo militan, yo p ap militan kenn kote nan kenn pati politik. Milite pou kisa? Y ap militan, y ap milite nan lavi a. Men ou pa ka milite nan lavi a. Donk, ou pa ka gen yon palman ki fò si ou pa gen de gwo pati politik. Kote ke pou gen de nèg k ap milite, n ap milite, paske nou kwè se agrikilti k ka sove peyi sa a. Gon gwoup politik, gon gwoup nèg ki di konsa ke nou menm, ou menm ou kwè se agrikilti, mwen kwè se jistis, li kwè se sante, ou kwè se enèji, misye kwè se edikasyon, lè sa a ide yo ap met ansanm. Epi lè sa a, n ap fè politik la. Kounye a la, lè nou gen pati politik, se pa pral gen, ou pa pral gen palman sa a. Paske lè sa a, avèk de militan ki kòm de grenn senk, k ap chèche tèt pa yo. Paske gen militan de pati politik lan, ki ap militan de pati politik lan, se de militan. Epi gen de kad ki anndan pati politik lan, lè sa a, ki pral vin gen, ou gen de nèg ki anndan pati politik lan tou, ke popilasyon fè konfyans, k ap devan kad yo, yo menm y ap gen de direksyon, y ap gen de bagay. Se konsa fò n aprann moun yo sa. Fò moun yo konprann sa. E lè sa a, nou pral gen yon palman ki fò. Lè sa a, si nou gen yon pati politik ki fò, ou pa pral genyen anndan palman an yon majorite ki pliryèl. Yon majorite ki pliryèl, ki genyen chak nèg sòti yon kote diferan. Ò, chak nèg ki eli anndan peyi an pa t janm nan pati politik yo. Paske mwen m gen 3 vòt, m pa janm nan yon pati politik. Kisa sa vle di? Sa vle di ke nèg ki vin palman, nèg ki vin depite, ki vin senatè a, li pa menm vin defann yon ideyoloji anndan pati l. Paske se yon nèg petèt pa gen pati politik, se pale nèg ap pale anndan Pòtoprens, nan radyo, yo pa janm antre nan lakou yo, nan bitasyon yo, yo pa janm al a pwogram yo nan seksyon kominal yo, yo pa janm al a pwogram yo. Epi, se de nèg, m te kapab di w, ke ou kapab jwenn yon nèg ki depite jodi a, ou kapab wè se yon nèg ki te yon gran pwofesè, yon nèg ki te yon bon direktè, sosyalman, moun yo te resanti l. Yon nèg ki doktè jodi a ki depite, w ap wè se pa yon aksyon politik ki fè l depite. Se paske se yon bon doktè ki te nan zòn nan, epi li se yon nèg ki te jovyal, li te plizoumwen, li resevwa moun yo byen, moun yo apresye l, li depite. On nèg ki avoka, on nèg ki avoka ki pase kòm on nèg komisè gouvènman, bon, pa egzanp, ou ka pran on nèg. Mèt Manis Louis, pa egzanp. Se on bagay ke l te fè. Men se pa on pati politik ki te gen on pwogram. Nan sans sa, lè w rive, w ap gen on palman ki devan dèyè. Alò, si Kounye a sa pral gen, kounye a ou vin gen on pèp ki vote w, ou vin gen on moun ki vote w yo, ou vin gen de moun ki vote w yo ki vin ba w de egzijans. Egzijans ke yo ba w yo, yo pa gen anyen pou wè avèk misyon w. piske yo pa gen pou wè avèk misyon ou, se ke, e se li menm, se sou baz sa a pou yo menm, pou yo, oubyen, m ka di yo renouvle w, oubyen yo sanksyone w, ou pa gen chwa. Ou oblije, dèfwa. Senatè, ban m poze w de kesyon, hein. Jodlen Elie, kouzen m salye w, hein. Misye ap tande nou Chili, anfèt. Yes. E talè a ou sot evoke ke ou te chante peyi alanvè. M kwè se tout moun devan dèyè, une chose comme ça. Wi, alanvè. Voilà, peyi alanvè. Se t on pwofilo palmantè. E, men gen moun ki di ke senatè a benefisye sa l chante a. Se kòmsi, paske lè w di avoka nan klinik lan, doktè a nan tribinal la, se alanvè bagay yo, etsetera, etsetera. Se sa k fè nou retade. Donk, yo wè w kòm mizisyen. Dayè, w sot evoke l la, ou pa t janm nan pati politik pandan w pran 2 manda de depite, yon manda de senatè. Mwen di tou pa gen 12 depite ki eli nan pati politik, avèk yon pwogram politik. Yo wè ou se yon nèg ki benefisye peyi alanvè. Donk, se sa, si peyi a pa t alanvè, ou t ap rete stil nan mizik, ou pa t ap janm anba nan paleman. Non, e pa vre, e pa vre. Eben, Zokiki t ap rete stil avoka. Enben, sa w ap eksplike m la, se ke senatè Lambert ta pral agwonòm al plante bannann nan peyi l. Sa vle di ke. Men senatè Lambert, se yon politisyen. Atansyon, atansyon, Senatè Zokiki. Atansyon, atansyon. Il est membre de parti politique. Ah, mwen se yon chèf. Il était membre de parti politique. Mwen se yon chèf pati politik. Mwen se manm TKL. Mwen se manm Fanmi Lavalas depi 2000, avèk Pè Emile Beldor, regrete memwa, ki mouri kounye a Aken. Ok. Petèt ou pa t konn sa. Non, men se, non, se la, se la ou sot di ke. Mwen di mwen pa fyè. Ou pa nan pati politik. Mwen di mwen eli. Ok. An nou antann nou. Ah, yes, pa fè diskisyon. Tout à fait. N ap pale. An nou antann nou, ann ale kalm pou n antann nou. Mwen di ou pale m de pati, paske, ban m di w, pou eli, fò w ap militan anndan pati politik. Efektivman. Premye kanpay pou m fè kòm depite, pou m te depite, Premye kanpay pou m te fè, fò m te fè l anndan pati politik mwen. Sa w nèg ap eksplike m la? Anndan pati politik ou a? Anndan pati politik la, pou m te fè l. Lè sa alepòk, nan ki pati politik ou te ye senatè? Se konsa l ta dwe fèt. M ap pale w pwoblèm peyi a. Ah, dakò, ann ale. M ap pale w an jeneral. Bon bagay. M ap pale w pa gon depite, Bon bagay. pa gon senatè la a, pandan 30 an, ke w kapab di m ki t ap milite anndan pati politik, se paske l te nan pati politik lan, li te pase kòm militan, li t ap swiv yon pwogram, epi anndan pati politik lan, li mennen kanpay pou ke bò kote militan yo, pou yo fè l konfyans, ke se li menm, ke nan kad anndan pati a, gon eleksyon ki fèt, ka gen de kad anndan pati a, eleksyon primè, epi lè sa a, kounye a la, nou di ki pral reprezante pati a, m pral ba w, ki pral defann ou, ban m kèk. E m ap ba w de. Ban m de. Le sénateur Youri Latortue, li eli sou banyè AAA, etsetera, li fè pakou l. Sa se 1. M ap ba w de sèlman, men m ta ka ba w, m ta ka plede ba ou. Senatè, l'homme, le malandrisme, l'homme qui a inventé le malandrisme, hein, André Richer. André Richer. Il était membre de l'OPL. Et l'ancien commissaire du gouvernement, celui qui a été sénateur, en fait, dans le département du Sud. Jean-Marie Salomon, voilà. Mwen bon, m ta ka ba w toujou. M p ap demanti w, m p ap demanti w. Non, men se verite, se M p ap demanti w, m ap ba w verite mwen menm. Ann ale. M ap ba w verite, m te nan palman. Ann ale. Di m, èske pa gen defwa ke André Richer, ki nan OPL, Youri Latortue nan Haïti en Action, li vote yon jan, epi Charles Joe vote yon lòt jan? Ekoute, la, la, senatè. Mon frè, mon frè, mon frè, mon frè. Non, ban m Tande cheri, tande cheri. Youri Latortue ke w evoke la, senatè Youri Latortue ap tande m la, m pa gen okenn pwoblèm ak senatè Youri Latortue. Èske, mande senatè la Youri Latortue, èske pandan li depite, èske pa gen defwa, li menm kòm senatè Haïti en Action, li vote yon jan, li gen yon pozisyon anndan palman, epi depite Haïti en Action gen yon lòt pozisyon? Senatè, la, èske André Richer, atansyon mon frè, èske André Richer, se pou m vle André Richer rele m kounye a demanti m, èske pa gen defwa, antanke manm OPL, gen de senatè OPL, gen de depite OPL ki vote yon jan, ki gen yon pozisyon politik e li pa gen menm pozisyon an? Èske pa gen de depite Lavalas ki vote yon jan, epi gen yon lòt depite Lavalas ki gen yon lòt refleksyon? Se la nou ye. Senatè, m ap di w de bagay. Sou sa, mwen dakò avè w, men sa pral fè lobjè yon lòt deba. Donk, mentnan, ou te mande ki senatè, ki depite, ki t ap milite anndan pati politik ki vin senatè, mwen ba w twa egzanp. Mentnan, la kesyon di vòt, la kesyon di vòt senatè, la, Se yon lòt deba, paske la w ap poze yon pwoblèm d'ideyoloji. Li pa yon lòt deba. Wi, w ap poze yon pwoblèm d'ideyoloji, donk se yon lòt deba. Bon, ann avanse, senatè. M pa dakò lè lòt deba. Bon, sa fè yon lòt deba. Otomatikman, m depite nan yon pati politik, m gen yon ajanda. M vin defann nan menm pati politik lan ideyoloji pati a. Se sa l ta dwe ye. Eben, sa m di w, sa vle di ke se zewo pou tout moun sa w di m la yo. Nan sans sa a, nan lojik pati politik, nan respè pou pati politik, nan respè ideyoloji, se zewo li ye. Fò n antann nou, fò nou klè. Senatè, mwen m Gade, mesye, mesye, ban m di nou. Mwen menm m pa renmen pale anpil, men si nou pa n ap pale, paske gon lòt jenerasyon pou vini. Non, men fò n poze pwoblèm yo, senatè. Efektivman. Mwen menm, m konnen, mwen menm, mwen pa nan goumen a nèg yo. Mwen pa nan goumen, men sèlman, sajès mwen mande m, di m ke, jodi an, mwen kwè ke nou pale de pati politik, fòk pati politik yo, fò nou ranfòse yo, fò nou envite jèn gason a jèn fanm ki anndan inivèsite a, fò nou kreye de, fò nou fè gen de gwo pati politik, fò nou pale avèk militan yo pou ke yo vin militan anndan pati politik, pou ke nou ka gen. E jodi a mwen di w yon bagay. Pa di ke yo envite m non, nan Aya, senatè. Non, Aya se Aya, se Aya pati pèp la. Tande, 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 tande. Aya pati pèp la, men se pa menm la nou ye. E jodi a, e nan moman sa nou ye la, e se grav ke, malgre ke m pa t vin la pou sa, men kanmenm, se enpòtan ke nou fè ti pale sou sa. Men mwen panse ke li enpòtan, se ke pou nou gen de pati politik anndan peyi a. De pati politik anndan peyi a, m panse ke fò gen yon lòt jenerasyon. Fò lòt gwoup nèg, yon lòt gwoup moun k ap pale politik anndan peyi a. Menm jan tou nan sektè prive a, fò gen de lòt moun k ap pale. Avan w ale, senatè Garcia Delva. Men pou sa m vini la menm, m pa menm ko pale de. Non, n ap vini sou li. Anvan w kontinye, mwen m panse ke, m san dout, m pa konnen, m respekte pozisyon Val lan, men nan yon kad global, mwen rejwenn senatè Garcia Delva nan sans ke, si m repran o mo, ou pale de kesyon pati politik yo ki dwe fò, e se yonn nan diskou ke anpil moun ki gen bon sans pote nan sosyete a, atravè dè analiz, dè rechèch. Paske si pa gen de pati politik ki fò, nèg ki rive anba a pa gon pwogram, paske Val, w ap dakò avè m ke lè gen yon pati politik ki rive, pa egzanp, si l Fusion, si l OPL, si l AAA, oubyen si l yon lòt pati politik, ou PHTK, si gen de moun, chak moun ap vote nan fason pa yo, La m rejwenn senatè Gracia Delva, kote ke l di gon pwoblèm. Si pati politik yo pa gon pwogram pou ansanm de eli yo al defann nan palman an, swa o nivo Sena oubyen o nivo Chanm dè Depite, ou genyen on majorite ki pliriyèl. Egzanp sou prezidan Jovenel Moïse. Gon majorite e gon ansanm de bagay prezidan Jovenel Moïse te bezwen fè, li pa rive fè. Lè w di l te gen majorite, yo di, a, ou konnen ki sa k pase, sè ke wi gon majorite. Men anndan majorite an, sa k fè l pliriyèl, paske gen yon ansanm de grenn 5 ki konpoze l. Yo te nan lòt pati politik, men kòm se de nèg ki te nan katye bò lakay yo, ki te gen dwa gen yon fou ki t ap vann pen, gen yon lòt nèg ki te yon avoka, gen yon nèg ki te agwonòm, gen yon nèg ki te medsen. Pou l vin depite ou senatè, l oblije rantre nan yon pati politik ki t anndan valiz yon zanmi, e lè l rive anba, l pa defann okenn pwogram. Men dèfwa, li pa menm rantre nan valiz. Mesye, ban m eksplike nou. Mesye, se yon bagay ki grav. Paske mwen menm, mesye, 2010, m antre mache an 2005, m fè Fonga, Gracia Delva, m ap travay. Men an 2010, 2009, mesye, se yon bagay ki grav wi, m ap pale avè nou, m pral di nou yon bagay la, m ap di Ayisyen yon bagay la, m ap gade nou pou m di nou l. M gen plis ke 15 pati politik k ap rele m wi, jis pou m kandida wi. Paske gon kominyon ant mwen menm avèk kominote kote m ye a. Yo wè w pral eli. Yo wè m pral eli. Pa ko konprann. M la wi, senatè. Ou wè, ou wè pwoblèm pou peyi a? Sa vle di ke anpil nèg la ki depite, ki senatè, se de nèg petèt ki te yon bon avoka. Petèt li t ap plede, li pa t touche anpil. Yon nèg ki ta, yon nèg ki doktè, petèt li te konn fè de bagay. Oubyen yon nèg ki atis, tankou Gracia Delva k ap amize moun yo, k ap chante. Men se nòmal, pèp la konekte avèk ou. Sa vle di kisa? Yon nèg ki, mwen menm pwoblèm pa m, mwen di konsa ke, si n vle fè peyi an, si n vle fè politik, se pati politik ki dwe fè l. Fò gen pati politik ki fò. Fò yon nèg ou depite ou senatè, fòk ou sòti nan pati politik. Sa vle di ke ou sòti nan pati politik, tout moun konnen ou depite, ou konnen ou vin defann tèl bagay. Men, Gon pwogram, gon vizyon. Èske sa ap anpeche ke nou tonbe nan chema kote ke gen de senatè, de, alò, gen de avoka, de enjenyè, de agwonòm, de doktè ki al anba kòm senatè oubyen kòm depite. Gen de atis tou, fò di sa. Gen de atis tou. Atis tou. Non, non. Quand, par exemple, les partis politiques sont renforcés, sont structurés, Èske sa ap anpeche sa? Non, sa p ap anpeche sa. Men sa m vle di w, se ke Y ap patisipe nan pwogram. Lojik lan, y ap mennen, gentan mennen yon batay anndan pati an. Paske, kèlkeswa yon nèg la vre kòm bèl atis, ann di m atis. Sergio Vargas atis Santo Domingo, misye te nan PLP, misye se yon atis, misye se yon Santo Domingue. Nenpòt ki moun la mete non gen YouTube, tcheke Sergio Vargas, misye depite 2 fwa sou swa. Misye depite, misye rete atis. Men, e pa paske misye atis, men gen nèg ki agwonòm, gen nèg ki enjenyè, gen nèg ki doktè, gen nèg ki kèlkeswa sa yo ye a, ki anndan pati a. Men misye genyen yo anndan pati a pou l depite. Paske anvan menm ke l prete, anvan menm ke l al prete kandida, l gentan gen anndan pati a. Sa vle di ke se pa paske nou enjenyè, nou depite, nou avoka, nou agwonòm, nou dis, nou dat, nou antreprenè, kèlkeswa sa w ye a, ou ka yon militan tou. Si se ou menm, petèt, ki ka pote pwogram pati a anndan palman an, se ou k ap gen benefis lan. Bon, nan sans sa, nan sans sa, senatè, ki kote aya ye an tèm de fòmasyon avèk ses adherents militants, si w ta vle l konsa? Bon. Ki kote nou ye? Èske n ap prepare de moun la pou al kandida nan tout nivo? M panse kesyon an, paske, alò, mwen poze kesyon, mwen poze kesyon paske jisteman, misyon premyè tout pati politik, se la prise du pouvoir, sa konsèvasyon e sa pasasyon. Nan sans sa, ki kote nou ye? Nan tout nivo. Bon, nan sans sa, nou menm kote nou ye, nou pa yon pati ki vini kòm yon pati an plis. Nou se yon pati ki vini k ap reflechi avèk de jenn gason, de jenn fanm ki nan tout peyi a, ki tout kote. E sa ki fè tou, m ap tou pwofite jodi a pou sa m ke m vin la vrèman, m ap tou, kòm ou vin sou sa, kòm ou di m sa, m tou di kote nou ye pou m ka, pou moun ka konprann mwen. M ap tou antre nan manman penmba ki mennen m la. E wè, m ap tou salye tout konpatriyòt mwen yo ki viktim nan tranblemanndetè ki fèt 14 out 2021 an ki nan Sid, Grandans, Grandans, e nou pral jwenn Nip egalman. Nou pral jwenn entèvansyon m, mwen menm, ki prale anndan, e sa nou pral eksplike a toutalè, sa n ap genyen ki prale nan depatman sa yo, san kowòdinasyon nou yo. Paske nou gen kowòdinasyon ki nan Nip, nou gen kowòdinasyon ki nan Sid, nou gen kowòdinasyon ki Grandans. Men kòm nou pa nan pwopagann, kòm moman sa a jodi an, li pa yon moman politik, politisyèn pou moun sa yo, men nou panse ke li enpòtan, se nou pral wè aksyon sa ou p ap wè kowòdinasyon nan ladann. N ap wè se de aksyon ke n ap fè san pwopagann, ke se nou menm ki pral fè yo, paske se yon moman solidarite. Kote nou ye jodi an, nou la, nou gen anpil moun ki viktim nan òganizasyon nou, fò m di w ke, bon, pandan m ap pale avè w la, kowòdonatè ke nou genyen ki, kowòdonatè ke m genyen nan Koray, Koray, kowòdonatè ke m genyen nan Koray, e manman misye, li te jere, li te, misye pa, misye, m kwè li te Wozo, e manman misye nan kay ke li te ye an, li frape anpil. Men se kowòdonatè, misye se misye ki kowòdonatè depatmantal pati an, anndan Grandans. Men jodi an, e pa lakay misye nou prale. Nou pral wè, e nou pral wè senatè Belizaire, ki se kòlèg mwen. Nou pral wè senatè Belizaire, ki se kòlèg mwen, nou pral gade pou nou wè, e kisa ke nou kapab fè. Kote nou ye jodi a, nan Viv Ansanm nan. Kote nou ye jodi a, nou kwè nan sekirite, nou kwè nan jistis, e nou kwè nan sante, nou kwè nan agrikilti. Se la nou ye, se nan refleksyon ke nou ye jiskaprezan. N ap reflechi avèk tout manm nou pou nou gade vrèman, nou pa pral kouri pou n di konsa ke pa gen ki di ke, paske pran pouvwa, ou pa oblije pran pouvwa pou kont ou. Ou pa oblije ka pran pouvwa pou kont ou. Nou ka konpoze pou n pran pouvwa. E mwen panse ke se youn nan erè ke nou genyen jodi a. Sa k fè nou gen 125, 200 pati politik, yes. Ki enpòtan, se yon bèl egzèsis. Men fòk nou rive yon kote pou nou gade konbyen nan nou ki sanble pou nou rasanble. Epi pou nou ka gen 2 a 4 pati politik pou nou ka fè yon bèl eleksyon kote tout moun ka al nan eleksyon. Èske kounye a aktyèlman la, donk, pou pèmèt a manm yo, yo, m ta kab di yo fè akizisyon nòmal de ideyoloji pati a? Èske gen yon pwosesis de fòmasyon k ap fèt pou manm yo? Se si, se si, se si. Gen moun k ap fòmasyon, gen fòmasyon k ap fèt o Sena. Men ann atandan, nou pa ale twò vit pou nou di konsa ke nou gen tout pa nou, men sa nou di tout manm nou, sa nou di tout moun nan tout peyi an, se ke sa ka rive ke nou nan yon platfòm, sa ka rive fò yo aprann se yon lòt jan politik sa kapab fèt, sa ka rive ke yon nèg ou te gen dwa nan Ayiti avan, ou te gen dwa ka ta rive depite, ou te ka rive senatè, enben poutan ka gen yon platfòm. Epi se pa ou l ka ye. Petèt se kiyès ki ka gen, se kiyès ki ka pote, ou konprann? Kiyès ki pral pote revandikasyon, m te kapab di w, nan sa ke nou kwè ki kapab retire peyi a la, ki se jistis, ki se sekirite, agrikilti, sante. Moun ki ka pote revandikasyon menm si l pa nan pati a, pa gen okenn pwoblèm? Non, moun ki anndan pati a. Se kiyès ki anndan, ou ka vle, ou ka vle, ou te ka vle depite, ou ka vle senatè, ou ka vle majistra, ou ka vle delege vil. Men poutan, sa nou genyen kòm pwojè, sa nou genyen kòm kòm pwogram. Ou ka vle l, men gen dwa se ou k ap, gen dwa se pa ou k ka pote l. Men si nou rive nan yon platfòm, petèt se Lavalas ki ka pote l, ou gen dwa wè se nèg ki te nan Lavalas la, ou gen dwa wè se Ayiti avan Lavalas ki fè yon sèl nan depatman Latibonit. Epi wè se nèg Lavalas la ki depite, ki pote mesaj la, paske Lavalas avèk Ayiti avan, yo ka petèt rankontre, yo ka petèt gen de ide ki, m kapab di, ki sanble. Ok. Senatè, san ipokrizi, etan done ke w sot kritike konpòteman yon ansanm de pati politik ki pa gen vizyon, pa gen pwogram, e gen 15 pati k ap rele w pou vin ladan yo, èske, paske yo te wè w ap genyen, èske aya p ap bezwen, pa pral patisipe nan, pa pral nan menm liy sa, paske nou wè gen de moun k ap genyen? Nou p ap fè wout sa. Nou p ap fè wout sa. Nou p ap fè wout sa paske se pa bon wout lan. Nou viv li. Nou p ap fè wout sa, n ap fè wout pou ke nou gen militan. Si nou pa ka gen, si nou pa ka gen kandida, nou pa ka gen kandida. Paske nou p ap fè wout sa, paske nou pa vin yon pati anplis. Nou se de temwen, nou se de nèg kòm jèn gason, nou se de nèg k ap viv anndan peyi a, ki viv bagay la. Nou gen de pwofesyonèl nan mitan nou, nou gen nèg ki anndan inivèsite ki nan mitan nou, nou genyen militan ki nan mitan nou, nou gen de kad, e n ap reflechi pou nou fè yon lòt wout. Nou ap vin yon lòt bagay. Anfèt, senatè, ou pran yon egzanp talè an, m twouve ki ekstrèmman enpòtan, e anfèt, petèt ke l ka gen yon mesaj, si m twonpe m, w a di m twonpe m. Lè ou di, ou eksplike ke moun ki vin senatè, depite, majistra, kazèk, azèk, se de moun ki pwòch pèp la. E medsen ki rive depite an, se paske li gon akèy ke l bay moun yo, l trè pwòch yo. Menm jan pou avoka a, paske l plede pou moun yo, san l pa tèlman pran kòb, oubyen kèlkeswa lòt moun ki vini an. Menm jan tou yon atis, se yon moun nan zòn nan ki ap chante, k amize pèp la. Menm jan tou, gen dwa genyen. Ki gen angajman sosyal a pèp la. Ok. Mentnan gen dwa genyen tou yon lòt moun ki nan zòn nan, e se yon moun ki responsab òganizasyon, li gon boulanje, l ap vann pen, li gon fòmil ke l itilize, moun yo renmen l. Kounye an, èske anndan konsta sa a ke w fè an, sa pa ta vle di pou n ta petèt sispann kritike fòm de depite n ap genyen yo, paske nou di pèp lan pa vote, men ki kategori moun pèp lan vote, li pa vote fòm lòt moun yo, men pou n konprann ke pèp lan vote moun nan dabò, li pa vote tit moun nan genyen an. Sa vle di, on nèg ki soti Sen Michèl, on nèg ak oubyen on fanm, li vin Pòtoprens, li etidye, li fè metriz, eksetera. Bon, li rete Pòtoprens, li pa janm ale Sen Michèl. Nèg ki te lekòl Pòtoprens lan tou ki kite lekòl la, apati de, nou ta ka di twazyèm, l al angaje l ak popilasyon an pandan dizan sou tèren an. E se li k pral vin depite. Olye kounye an pou n kòmsi ap di pèp lan pa vote moun ki konn li, moun ki, ou konprann, ki ka defann yo nan paleman, èske kounye an sa pa ta mande pou ke la jenès ayisyèn, de moun ki konprann ke se yo ki kapab defann nan paleman an o nivo sena a, pou yo angaje yo ak pèp la, pou yo sispann di ke pèp la pa konn vote, l vote moun tèt anba, men omwen yo enplike. Tout se blofè. Nèg k ap kritike nèg ki di nèg a viv a konn ap blofè. Nèg a, li pa pran okenn angajman anfas pèp la. E li chita sèlman, petèt, sou sa l ka ekri, sou sa l ka di, sou sa l ka pale. Paske, pale, se pale, se yon lang w ap pale. Men, di sa k fè sans. Se menm jan kòmsi w ap anpil.